Kisa fanm nan di non? Kisa ti femèl la di? Oh! Li di i damou, depi sou abiman i gentan tonbe. E sa k fè m di w, mache avèk frechè m. Wi, wi. M di depi fanm nan wè mwen, jan m abiye a, li pa ka pa tonbe. Depi w vin ban m zen e w konnen m renmen zen, pale vit, pale cho. M ap tande w. Hum, makomè, ou konnen m te toujou di w mwen m renmen timoun. Dayè se rezon sa k fè ou wè m fin gen pitit la, m di bon men non wa. M ba fanm nan frechè. M ale, m ale, m al nan Eldorado. M al nan Eldorado, m di fè yon soulye pou mwen nan Eldorado. M achte soulye sa nan Eldorado. Eldorado. Wi. Lè m sot nan Eldorado, m di m p ap achte pantalon Eldorado non. M al nan Bat Kòk. M achte vès sa. Se sou entènèt 24 sou 24. Hein? Monchè lage pi rèd wi nan koze entènèt sa. Tout lasent jounen se live Facebook, se bagay sa sèlman l regle. Se sa sèlman l regle. Imajine w kote yon nèg ou ka gen madanm, ou gen pitit, pou chita tout tan w panse sou entènèt. Oh! Mesye Lambert, kounye w ye la, aktyèlman. Ok, kòman? Anchante! Byen kontan rekonèt ou, madmwazèl Sylvaniaz. Oh oh! Ok, ou gen etranje wi. Hey hey! Kouz! Ansent. Pwoblèm sa a te la, dayè tout tan w te konnen, m te toujou ap rele w, m ap di w, men kisa m ap andire anndan kay la. Men kisa m ap andire anndan kay la. Antoulèka, makomè sa anndan. Sa m ka konprann ke w ap fè sou entènèt. Paske w konnen, bon, ou konn abitye nou deja. Sa s on ti pa bon, sa s on ti. Men men, se pa menm se fanm k ap chache nèg. Lè vini, ou gen bèl grimèl sa ki vin lakay ou. E Bondye fè m te abiye chèlbèz konsa. Madmwazèl, si w se bèl grimèl, fò m di w se bèl grimèl. Ou pa konnen, ou pa dwe pale avè m konsa, mesye, kote w konnen. Oh, sa l di w la? Oh oh.